Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Nan videyo sa, nou pote pou nou 11 pwobab seleksyon nasyonal la kapab jwe fas avèk Angletè pou premye match koup di mond yo. Jan nou konnen deja, seleksyon nasyonal la ap jwe samdi a 5 è edmi di maten. E avan sa, Grenadye yo te jwe 2 match amikal, youn fas avèk Malt, lòt la fas avèk Kore di Sid. Ebyen nan 2 match sa yo gen ti detay ke nou remake, sa ki pèmèt nou fè yon 11 pwobab pou seleksyon an. Premye sa ki make nou, se ke nan 2 konpozisyon yo, Dayana Pierre-Louis te titilè, sa ki montre nou ke antrenè a gen vizyon pou mete l titilè nan match fas avèk Angletè lan e ke li kòmanse ap vin yon kad enpòtan nan mitan Grenadye yo. Epi nan pòs lateral dwat la, antrenè a fè anpil konfyans a Chelsea Surpris, malgre ke se Bettina Petit-Frère ke l te mete titilè nan kalifikasyon yo e nou te panse ke l t ap tou tounen yon titilè endiskitab. Men 2 match amikal yo montre nou ke se plis Chelsea Surpris k ap titilè nan mondyal sa. Yon lòt bagay ki atire atansyon nou nan 2 match amikal sa yo, se ke antrenè a deside jwe avèk yon 4-2-3-1, sa ki montre ke l ap jwe ansanm avèk zam li, fason yo jwe, stil de jeu yo, li p ap chanje pou Langletè. Nou te plis panse ke fas avèk yon gwo ekip konsa, li t ap deside jwe avèk yon 4-3-3, avèk yon milye teren a vokasyon defansif, men non, li deside jwe zam li e goumen pou viktwa. Se sa ki vin fè ke nou pote konpozisyon sa pou nou, ke nou panse k ap titilè fas avèk Langletè. N ap kòmanse avèk Kerly Théus nan kan an, Ketna Louis, lateral goch, Tabitha Joseph ak Jennifer Limage kòm defansè santral, epi Chelsea Surpris, lateral dwat. Nan mitan teren an ap gen Dayana Pierre-Louis ansanm avèk Sherley Jeudi kòm milye box to box, epi Melchidael Dumornay kòm nimewo 10. Epi nan atak la t ap gen Nérilia Mondésir, Roselor Borgela ak Batcheba Louis. Menm si konpozisyon sa se yon 11 ke m pa fin twò renmen, paske fas avèk Angletè n ap bezwen prezans nan mitan teren an pou goumen pou balon, paske se nan batay nou prale. Men m panse ke ekip sa ka fè yon gwo kou e pote lajwa nan kè tout Ayisyen. Antouka m ap envite nou di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa. Èske nou panse Delipin ta dwe kòmanse avèk ekip sa? Si wi, di m li nan kòmantè yo. E si nou ta anvi konnen konpozisyon pa m pou match sa, fè m konnen nan kòmantè yo e m ap fè yon videyo sou sa pwochènman. Jan nou konnen l deja, pa ezite abone a chanèl la, al sou tout platfòm nou yo, TikTok, Twitter, Instagram, abone an full, n ap tann tout moun. Epi n ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.